Jéhovah le Père et du Saint-Esprit. Mwen menm lè m pran madanm mwen se rele m fè l rele. Amen! Pou pa gen bann. Mwen gen bann. Ki pòz ou bann? Ki pòz ou bann? Bon jan m ranje. Bon patnè, gade, misye, wè, misye, ki misye rele ankò? John. Misye te montre m yon fi an, ou mete l konsa, epi ou ret konsa. Konsa fè manzè? Bon bagay ou ye! Bon bagay ou ye! Bon bagay. Bon bagay ou ye! Ou pa konnen. Hey. Oh shit! Kounya, konbyen tan w fè? 4 èdtan. 5 minit ou pa ka fè. Pale pou ou. Menm nan 3 minit ou pa fè on ke, kounya m ke nan chak ke ou fè 2 zè. Y ap pale, yo y ap pale. Talè, 4 èdtan ou fè. E pa yon fim de. Non, fim de. Kaka. Misye te fè 4 èdtan sou ou. Menm 5 minit, men l pa ka fè. E konsa. Ann ale non. Ebyen jodi a w ap fè jodi a w ap plimen. M w ap satisfè m ann ale. Ou pral ban m 2 zèdtan. 2 zèdtan. Ale, ale, ou pral bay li. A 2 zèdtan ou prale. Ou pral bay li. Ou wè jodi an. Non, ou pral satisfè m. Ou pral fout satisfè m jodi an. Paske m tande se 2 zèdtan. Ki bò? M ap fè 5 minit nan 3 tan.